diyite nou, fyète nou, se sa n ap defann wi la. M panse li ekstrèmman enpòtan pou tout Ayisyen konprann sa k ap pase la. Derespektan ke yo fè nou a, fò ke nou menm nou pran konsyans, fò n met tèt nou ansanm pou nou konnen sa n ap fè avèk peyi sa. E sa n ap fè avèk peyi sa, fò ke nou menm nou kòmanse ap pwodui pou tèt nou. E kanal la se yon senbòl ke li ye. Se yon kòmansman. E kòmansman pou nou pran konsyans, pou nou pran konsyans ke nou menm nou ka mennen peyi a yon lòt kote. Non, pa pouse moun konsa. Nou vini avèk Chambre de Commerce du Nord, du Nord-Est, du Nord-Ouest e Institut Haïtien d'Observatoire de Politique Publique pou nou vin pote sipò, non sèlman sipò moral nou, men sipò materyèl nou. Kote ke nou rive la, se Leta ki kraze, wi. Leta tèlman kraze plat atè, se popilasyon ki ap pran festen la. E se sa k ap pase la, sa k fè li ekstrèmman enpòtan pou tout Ayisyen ki ap tande nou, e tout Ayisyen ki la, se konprann yo konprann ke Leta kraze. Se nou menm pou ki pran desten nou an men. Se sa ke n ap fè la. E nou menm kòm sitwayen avan tou, e kòm pwofesyonèl tou, nou vin la pou nou pote soutyen nou, soutyen moral nou, men tou pou nou ankouraje moun ki gen teknisite pou vin apiye sa k ap fèt la la, pou nou asire nou ke sa k ap fèt la li byen fèt. Mèsi anpil tout moun.